di m ou bwè pou sou, ou pa ka konn jan ou prale, non? Non, mwen ka konn li. M pa sou. Se pa yon bagay, se pa yon abitid. Dakò. Yeah. Ouh. Ay. Ay, bon, mezanmi, oh. Kote Louko sòti dèyè m la pou l ta jwenn m yon moun nan kay la? Kòm se pa anyen, mezanmi, moun nan pase wè m. Se pa grav. M te byen renmen ti vizit la. Misye genlè galan wi. Se sa m ap chache a. Li galan anpil wi. Oh, m kontan sa. Kè m kontan. Waw, kè m bat fò. Oh, men sa m wè la. Oh, cheri. Sa m wè la, ou te gen fèt bò isi a? Ah, non, pa fèt non. Sa sa t ap fè la? Yon zanmi travay mwen te pase la epi m te gen ti diven an. Nou bwè l ansanm. Oh, zanmi travay pase la epi mwen kè w kontan konsa? Non, yon zanmi travay mwen. Nou travay menm kote. Bon, mwen m te ka ansanm avèk w, mwen poko janm chita yon jou m ap bwè chanpay ansanm avèk w, m vin la mwen sot ka bwè. Ebyen ou konnen, bon ou abitye avèk kay la. Moun nan se premyè fwa l pase. M pa t gen anyen pou m te ofri l. Atò ou se zanmi travay ou te pase bò isi a wi? Wi cheri, yon zanmi travay mwen, m p ap ba w manti. Ebyen pa gen pwoblèm, tande Miyou. Kòm ou di e zanmi travay ou pa gen pwoblèm, tande. Mwen kontinye konsa. Bon cheri m di w zanmi travay mwen. Ebyen pa gen pwoblèm do. Mwen kontinye konsa. Chak jou kontinye konsa, chak min la di zanmi travay ou tande. Pa gen pwoblèm. Oh. Kote l tande sa m di a? Eh, bon sa k pran m la menm? Sa k ap pran m la? M pa menm retire ba yo sou tab la menm. Oh, pwoblèm sa m pa panse m ta jwenn li. Si nèg sa tande m cho wi. M pa kwè l tande tou. M pa kwè l tande jan m t ap antre. Antoulèka, m p ap ba w manti. A sa pa te enterese m. Te byen konsa resevwa l. Ah. Fè ti vit lan. Ya, n ap wè ankò. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. Kounya la moun sa yo, se soti. Ya cheri, ki bò m ta ou ta renmen m jodi a non? Mwen ou gen goute nenpòt. Non, sa vle di m gen dwa al yon kote pou pa renmen kote m prale a. Non, restoran. Hein? Restoran. Men restoran ki ba oubyen bò mall la m prale oubyen nan mall la? Sa ki bò mall la. Ah, ok. Bon. Nou prale. Ya. Bonswa, kòman ou ye? Mwen pa pi mal non, men yo pa la silvouplè? Non. Se kiyès ou ye? Non pa mwen se Loudmi, mwen se zanmi yo. Ah ok, ou ka pase. Mèsi. Ou ka chita wi manzè. Mèsi. Bon, m te pase wè Miyou jodi a, m te kwaze avè l avanyè. Li te pral lakay mwen, nou pa t gen tan pou nou te pale. M pase wè l, men kòm ou di m li pa la, mwen gen dwa konprann paske m pa t rele l pou m te di m t ap vini tou. Ah ok. Men Miyou, men kisa Miyou, bon zanmi w oubyen? Wi, nou byen, nou byen anpil. Bon. M kwè nou si tèlman byen, m kwè fòk li ta pale w de mwen. Se vre? Oh. Wi. Men ou gen bèl zanmi tou. Mesi paske ou pa fè m sot nan lari sa a la jodi a vre. Salut mesdames. Kòman nou ye? Bonne année. Oh, bonswa. Ah, se ou menm k ap brize kè l la? Brize kè? Wi. E pa vre. Ou si? E pa vre. Sa ka rive nou ka gen kèk ti pwoblèm ki pase antre nou, men m panse ke e pa tèlman gwo pwoblèm, men se yon ti bagay ki ka rezoud nan yon moman. Ou konnen gen lang a dan tou mòde men pafwa, men a kèl moman tou rezoud. Men, Kòman ou rele silvouplè? E, ou bliye non an, Loudmi. Oh, Loudmi. Wi. Men tou ap pale m de ou, men pa janm fè, m pa janm fè rankont avè w. Bon, okazyon an potko bay, e sa fè nou potko gen opòtinite pou nou rekonèt. Bon, kòm ou di m konsa, bagay yo ka rezoud, m ta swete sa paske li pale m byen de ou, men bon, li ap fon ti soufri tou piti paske li santi relasyon an pa mache jan l ta dwe mache a. Bon, m panse ke ou konn fi. Gade nan kèl moman ke ou ta fè yon bagay ki pa tèlman nan sans li, e pafwa li ta pote yon ti fache bò kote l, men e pa yon bagay ki grav, twòp twòp a 100%. Se yon ti bagay ki ka rezoud. Ou konprann? M ta swete l rezoud paske m wè. Trè byento, trè byento li gen pou l rezoud kanmenm. Bon, m kontan sa paske m wè ou pa yon moun ki gen yon move karaktè. Non, li bon pou nou tou paske mwen menm gen bèl zanmi, ou konprann? Li gen bèl zanmi, sa fè m mal anpil tou, m pa t gen fè m al lakay ou bagay sa yo, m te rekonèt ou bagay sa yo, paske m p ap ba w manti, m santi ke w nan sans mwen antanke zanmi m yo anpil. Bon, m byen kontan ke m nan sans ou, m kwè m se zanmi m yo, m ka pote kèk ti konsèy pou nou, paske ou konnen, antre fi nou pale, E nou konn kisa k ka pase antre nou. M ka pote ti konsèy pou ou paske m bezwen pou relasyon an mache. Trè enpòtan, trè enpòtan. Mwen m p ap ba w manti tou, m pa yon nèg ki rete tèlman ti jan nan yon sans ki tou ta wè yon moun pou m ta kouri monte sou li vèbal nan yon sans. Mi ou gen gou anpil paske m p ap ba w manti ou nan sans mwen. Menm jan mi ou nan sans ou al chwazi zanmi w lan se konsa tou m p ap ba w manti ou nan sans mwen. Ou konprann? Ou nan sans mwen anpil. Men, ki bò ou rete dirèkteman? Bon, Miyou, mwen menm mwen rete Puente Alto. Puente Alto? Bon. Ah, ok. Miyou se yon bon moun, Miyou se yon moun ki gen karaktè, e sa fè m zanmi avèk li. Sa k pase la m pa jwe pa reponn. Poukisa? Bonswa. Ou pa ta reponn ankò. Bonswa. Kòman w ye? M byen. Ou anfòm? Di m non. E yon patnè m te konn wè kòmsi lè l soti al achte m wè l nan zòn nan. M pa konnen. Ou tèlman te konn wè l nan zòn nan, li gentan konn non w. Yon ti zanmi. Mwen gen de pafwa li tankou yon sè pou mwen paske sa li pa fè, sa sè m pa fè pou mwen, Miyou kòm fè l pou mwen. Non, m kontan sa anpil. M kontan sa paske m renmen sa anpil paske Miyou, m santi ke Miyou fè yon bèl chwa. Li fè yon chwa ki nan sans li, li fè yon chwa tou, m p ap ba w manti, ke menm si ke m pa t ko rekonèt Miyou, m panse si m te konnen l anvan Miyou tou, m panse ke ou menm, m p ap ba w manti, Non, pa di. M vrèman enterese w anpil, dèske ou zanmi Miyou nan yon sans, ou konprann. Ou pa dwe di sa. Eskize m wi cheri, paske sa m abitye avè l anpil. M konprann, m konprann nou tout gason yo e. Pa sa tiempo nou ye. Sa vle di gen pawòl ou pa dwe di m paske m imajine ke se zanmi Miyou m ye, m apresye Miyou. Non, finalman ke m pa di ke nan yon sans tankou mwen menm si toutfwa ke Men ou ta fin ta di ke li chwazi ke viv avè m yon fason tankou mwen menm pou m ta wè gen yon lòt moun non. Men sa ka rive nan, oubyen petèt sa ka vin kwaze avèk yon moun oubyen kèk zanmi Miyou tou ki yon ti jan nan sans mwen, oubyen petèt yon rankont sa ka pase paske ou konn gason, oubyen pafwa ou konn bagay yo. Ou ta fè eseye. M pa ba w manti ke, wala, verite, antanke zanmi Miyou, ou trè sexy. Si toutfwa ke yon gason ta gen w nan men l monchè, m panse ke ou ta fè serye a. Paske ou trè joli, ou trè bèl tou. Mèsi, men antoulèka, moun k ap vini an. M ta swete li ta yon bon moun. Men petèt nan lavi ou pa konn kiyès k ap vini. Se lè ou resevwa l, lè sa ou konn kiyès k ap vini. Bon, m ta swete sa. Men petèt. Bon, anfen. Paske mwen menm, ou se zanmi, ou se zanmi Miyou trè byento. Donk. Kòm Miyou pale m anpil de ou, m wè bagay yo pa byen mache. Si w vle, m ka ba w nimewo telefòn mwen. Bon, m panse ke avan w te ban mwen, sa te gentan nan kran tèt mwen pou m te mande w li. Ou konprann, paske m byen kontan ke Miyou gen bèl zanmi sa a. Monchè ki nan sans mwen. M pa gen, ou plis nan sans mwen ke Miyou. Ou konprann? M pa konprann sa k ap fèt la la. A e poutèt sa mò te ban m move rega. Ann ale, ann ale man, e pa pou. Pa fè m bagay konsa. Granmoun ki nonm ou pa fè m sa. Esplike nou. Ebyen ou konnen nou pa ka kanpe la pale. M ap esplike, paske gon bagay pou esplike. M panse ou ka mete l alèz. Fò moun nan zòn nan mwen, ou konnen m te foute nan zòn nan. Mete m alèz. Non. Kòm Dadou pa vle mete m alèz, ou menm mete m alèz non. Non, m panse l ap mete w alèz. Paske m santi ou etone pou mo m di a, pou sa m di a. Ou ka Sa vle di nou gentan tèlman rekonèt sou mwen la, mwen konn al lakay li tou pa vre? Mwen wi. E mwen sezi, e misye chèch. Pale avè l non Dadou. Kisa? Enben m. Esplike l, mete l alèz. M gon bagay avè w? Bon m ale m kite nou. Non jan w ap di a la. Kisa? Konsa bagay la ye la? Nan wout la m konn wè ti gason an, wè l ap vin di konsa o pou m mete w. Non, non, non. Dadou. Wè ti nèg sa, yon ti nèg ki pa janm pale an klan non, ti nèg sa. Pa janm pale an klan non. Dadou. Dadou, tann m pale w, silvouplè. Tann m pale w. Wè nou nou lò vin di m tann m pale w. Se avèk dam sa m ap nan kay la. Ok, bon, m ap ba w nimewo telefòn nan. E, paske m gen pou m ale, m pa ka rete ankò. E. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Ya. 9, 50, 50, 84, 19, 02. Dakò. Bon. M pa rete non. Bon, m oblije ale paske men ou pa la bon. M kontan rekonèt ou wi. Men pa gen pwoblèm non, m panse ke yon pwochèn fwa m panse ke Miyou ap gen, Miyou ap rele w kanmenm epi jis pou vin lakay la ankò epi pou ka pou ka wè Miyou epi nou ka pale plis. M panse ke m ap sòti tou, m ap tou mete w deyò. Pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Ban m fè pou chè. Mèsi. Kounya m panse ou ka mete moun nan alèz, mwen m pa t konnen. Kisa m pral mete l alèz la? Mete l alèz. De kisa? E tout fwa ou pa mete l alèz, m panse l ap toujou gen yon move kadreman chak fwa nou rankontre. Talè, èske e pa nan wout lanmou an paske m te kanpe ap pale avè w la? Sa vle di ou panse se yon bagay poutèt sa? Non cheri, m pa di sa. Kisa m pral mete l alèz? Men tout fwa nou ta rankontre yon lòt fwa ankò, m pa janm pa kanpe sou ou tou, hein. Oh, bon kay pou ou w ap frape. Antre non. Ah, mwen pa okipe. Bonswa, bonswa, kòman nou ye la menm? Sa va menm. M pa janm wè w. Ah, ou konnen. Bonswa lage mèt vi. Ebyen ou konnen nou poze trankil nou pa fè bri, menm mache m prèske pa mache. Kot Dadou menm? M pa wè fi sa non pitit, fi sa soti la depi maten, m pa konn kote l fè la. Humm, soti tou nan kay la? Wi l soti wi. Men li soti lontan? M pa konnen non, lè m leve a m pa t jwenn li la. M pa ka di, lè fini tou m te fon ti M te fon ti sòti tou kounya m antre la. Tèt chaje. Epi se papa l wi ki te di m pou m fè w pase, ou konnen. Malgre m pa pase wè w lontan, men papa l te di m pou m fè w pase la pou m wè kòman n ye. Konprann m te fè yon pase nan zòn nan la tou. Bon menm sa w ekri konsa menm pitit. Ebyen nou la n poze trankil men kòman sa ye menm pa gen anyen nan kay la la ou konnen depi m rive nan kay la la. M pa fè anyen la. E ou menm ki pou ban m ti manje ti bagay pou m bwè. Mwen menm ki pou ba w manje bon dat ou pa vin nan oh. An men ou konnen depi m pase la m konnen depi m pase la fò m jwenn yon bagay kanmenm. Tande non Melvin, ou menm ki byen ansanm avèk mon konpè nan kou. Ou pale avè l chak jou. Wi, nou te pale twò touman wi. Li p ap travay lòt bò a? Bon, misye te di m li nan yon aktivite men li pa voye anyen pou ou. Li pa janm voye anyen. Poutèt sa m pase la m panse ou menm nan menm si li pa ban m li pa jere m, m panse li t ap jere w. Oh, bon mwen m ban e ou m ta pral rele w paske m wè w lage m. Non. M ta pral rele w. Konnen l byen avè w anpil. Non, misye te, li toujou pale ansanm ak mwen, sèlman li di m li gen yon aktivite, li gen yon ti aktivite li jwenn men se pa twòp. Men m panse. Li gen pitit nan menw li gen timoun nan menw li kite. Li poko janm voye on goud depi lè w konnen l sòti la. Mwen menm ki dlo, mwen menm ki savon, mwen menm ki tout bagay, mwen manje, mwen tout menm rad. E mwen menm ki achte Epi misye ap di m jan pou m jere pitit la pou li pou m pase wè chak tan chak tan. Li kenbe pitit la fè kon prensès ba epi l pa vle jere. Prensès? E pa tifi k ap mache veye l tout kote a? Mwen menm nan kay la la m pa vle wè l non nan kay la la m gentan degoute l m pa gon sak san pou li isi a. Li gentan ap baw degoutans isi a. Oh oh jan w wè a. Epi papa l menm nan lap toujou di m pase wè li li pa janm voye anyen bay moun pou jere moun anyen menm epi lap di m pase mwen menm m prèske m pase la jis pou ou bagay sa ou konnen nou zanmi m jis pase la jis pou ou si m wè ti pitit la m tap wè l. Mwen m konnen e nan kan pa yo yo ye kounya e sak fè m wè w pa janm vin la m panse e nan kan yo ye. M pa nan kan sèlman ou konnen. Alò ka tou ap trèt mwen m konnen w. Pa fè sa, pa fè sa. Ban m di w, nou alèz byen lontan, nou alèz byen lontan, men m pa kwè m te ka vin atrèt ansanm avèk yo, ou konprann? Sa jwe nan telefòn mwen la. Nan telefòn mwen, sa m gen nan telefòn mwen. Ou mwen ap lonje ti jwe w ap gade. Sa ba w pwoblèm pou sa? M pa ka gade telefòn ou. Konnen. Konnen sa fè m degaje w. Sa k pi enpòtan pou ou, sa w ap fè. Ou pa nan telefòn tou menm? M konn fi gen yon lè, depi w nan telefòn, gen yon lè, met telefòn ou dispo, met telefòn ou la. Se pa tout tan pou nan telefòn tout aswè pou w ap ekri. Ni e pa fanmi w ap ekri, ni e pa zanmi w. M pa konn ak kiyès w ap ekri. Chak segonn telefòn w ap ekri tout inè, minwi, ou nan telefòn la, san rete. Bon, gen pou pale konsa. E kou m pran kraze l w ap kite defo sa. M va mache yon lòt. Ou kapab. Se ou k ap achte l mwen ankò. Non, enposib, sa w panse ap fè chak swa w ap rete nan telefòn nan. Apa m gentan pou dòmi. M konn fini depi l fè 10 zè diswa, ou kapab depoze telefòn ou yon kote epi w kouche. Paske se pa ou menm. Ay tout 11è, minwi nan telefòn. Mwen nan kesyon w pa konnen. W ap chante. Ou menm? Ti pitit la la li ansanm avèk ou, papa l di m pase wè li, m jis pase wè l, ou konprann? M jis pase. Pa di l anyen. Non mwen, kote m ta pral di l yon bagay konsa. Pa di l anyen. Se, fòk li jere m mwen, ou konprann? Fòk li jere m, ou konprann kòman bagay yo ye? M pa ka ap veye moun pou li, ap veye pitit pou li, san m pa janm. Depi lè l ale a menm, m pa kwè yon sèl fwa l rele m non. Se vre? Yon sèl fwa. Bon, bat madam, degaje w nan telefòn. Degaje w. Louko? Louko? Mwen wè l gentan dòmi. M lage kò m tèl la, se m al travay bonè. Fwa l rele bay. Yon sèl fwa l rele. Bay moun jenn fanm sa yo pou yo jere. Epi bay kite bwat pwoblèm dèyè. Mwen m kòmanse fatige mwen menm avèk bagay sa. Dja, ebyen ou konnen fòk ou pa twò jere l twò mal non konnen gen kèk bagay si l konnen jan w ap sèvi ansanm avèk li epi li rele papa li, gen kèk sitiyasyon ou konprann, papa gen dwa pa janm voye menm si ou konnen. Rele papa l. Pa ki telefòn li pral rele papa l la. Non, li gen dwa pran telefòn ou. Telefòn pa m nan, non. M te, li te gen kòd telefòn mwen, m chanje kòd telefòn mwen. Nan kisa l pral rele papa l la? Lè fini li pa gen nimewo papa l. Kòman l pral fè rele papa l? Ou menm sèlman ka trèt mwen ba li. Non, pa fè sa, pa fè sa. Mwen konnen nenpòt sa w ap fè la, mwen menm gentan konnen m pa pral livre w bay papa l. M ta swete sa. Li pa la e ou menm ki la ansanm avèk mwen. M ta swete sa. Sa vle di ke sa l ap voye epi sa l ap, si l voye yon bagay ban m, n ap pataje ansanm. Sa l voye tou ou menm. E dèyè kòb ou ye ou menm. Si l voye yon bagay ba w tou anvan ou menm, ou konnen fòk ou jere m tou, ou konprann? M ap jere w baz. Ah men ok, pa gen pwoblèm. M t ap fè manje kite pou ou wi baz. Se baz mwen ye. M byen grangou la vre. Ou konnen mwen menm m konnen. M t ap fè yon ti bagay kite pou ou. M t ap achte yon bagay nan wout la pou ou. Ou konprann? M gentan konnen e la m ap vini, m ap jwenn yon bagay kanmenm. Non, m pa fè anyen la. Bonswa manmi. Tèt chaje. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye Dadou? M anfòm wi e ou? M byen gras a Dye. Oh dat m pa wè w. Ebyen nou la wi, n ap gade kòman aktivite yo menm. Tout bagay anfòm wi. Bon w ap vin fè gwo fanm. Ki bò sa fanm? Demwazèl la antre sou ou kounya papa. Ou konnen nou pa ka rete ti piti nèt. Aprè sa ou pale ansanm avèk papa w? Pa souvan non, men kanmenm m pale. Ok ok ok. Èk otreman m t ap pale ansanm avèk li te jis di m fè yon pase la ou konprann? Pou m wè kòman w ap bouje nan kay la. Ah tout bagay anfòm. Ok ok. Aprè sa kòman afè lekòl la ye li te pale m de sa wi. Wi m te al enskri wi men m poko ale non. Non ok ok fòk nou jere sa yon fason ou konprann? Paske li te di m pou m pale ansanm avèk sa avèk marenn ou pou l kapab voye w lekòl la. Amen. Enben lè w pale avè l, w a salye l pou mwen paske m pa tande l souvan w konnen. Ok ok pa gen pwoblèm non w ap fè sa. Ok. Ok. Ah bon. Ok. Bagay sa l ap regle sou mwen la. M pa janm konn anyen. Li pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Miou. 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 Ki mesaj sa ye?